Kyèt mesye, gad on grangou. Tout sa e pwoblèm gouvènman mesye. Gad on grangou. Ariel, anba Ariel mesye, anba Ariel, anba lavi chè. Gad on pwoblèm mesye. Se anba lavi chè, anba kidnapin. Gad on pwoblèm mesye. Ariel mesye, si m te jwenn Ariel e kraze m ta kraze l a kout wòch. Oh Bondye, gad on peyi. Gad on grangou k bare m la kote m pral touye ti bèt mwen mesye. M manke mouri. Gad on pwoblèm mesye. Nou konnen nou menm nou chita la nou pap fè anyen, nou vin pran ti plezi la, sa k genyen menm? M tande gouvènman ap bay pwoblèm, nou pa konn sa pou n fè, nou oblije pran lari a, sa k genyen frè? Ou konnen frè m, nou poze solo, n ap pran lari a. Yo, zam nan men, zam mwen nan men, rèd rèd la frè. Rèd mare frè, nenpòt sa k bouje m tande frè m, m pa konnen. Sa k genyen, n ap kanpe, n ap genyen, nou tande moun ap pale, sa k genyen, n ap fè yon avanse. N ap fè yon avanse e. Yo, ey! Se pou nèg ki devan la. Ann al gade pou nou. Sa n ap fè, n ap kwaze misye. Grangou a pike fò wi mesye. Gad yon pwoblèm non mesye. Èske m ap mouri vre mesye? Pwoblèm peyi p ap fini. Oh Jezi. Gad yon peyi non papa. Èske yo imilye nou vre nan peyi a? Di yon mo pou nou non. Oh Bondye mesye adje. Si m te jwenn Ariel la mesye m t ap fè. Sa k genyen, sa k genyen, m wè lòt sòlda m nan pran raje, sa k genyen, oh, sa k genyen menm? M tande yon bri, m tande yon bri, sa k genyen? M ap mouri grangou anba Ariel Henry, anba Ariel Henry. Kanpe la mafya, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k genyen, sa k genyen? Sa k genyen mafya? Se pa anyen non. Sa k genyen, sa k genyen, di m sa k genyen an. Di m sa k genyen an. Se pa anyen non papa m yo. Di m sa k genyen mafya, sa k genyen an, sa k genyen an. Bay misye tan pou l pale, bay misye tan pou l pale. Mesye, m panse nou ka konprann mwen. Mesye pwoblèm peyi, on grangou k bare m pandan m ap vin wè ti kabrit mwen la, menm mache m pa ka mache mesye, èske nou santi bagay sa bon mesye, e san k ap koule nan venn nou menm jan avè m mesye, malgre n gen zam nan men nou mesye, pa tire m non mesye, pa tire m non mesye, pwoblèm peyi wi mesye. Yo chèf, chèf, chèf. Latil. Ki konsèy, ki konsèy ou te ka bay? Wi, wi, pale, pale, pale. Mesye, menm si. Misye ap rele pandan nou timoun piti, chèf la. Pale byen, monchè, pale byen. Mesye, moun nou ye menm jan avè m, konprann mwen non, mesye. Anben, m ap tande w, wi. Konprann mwen, mesye, grangou m grangou. Grangou, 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 grangou. Ok, sa pou n fè pou ou? Sa pou n fè pou ou menm, di m non. Voye w ale? Pito nou fè sa. Voye m ale, mesye, desann zam yo. Bon, w ap plenyen lavi chè. Desann zam yo, mesye, lavi chè. Nou fè, ou pa wè, ou pa wè? Men ou pa wè? Nou desann li, nou desann. Pale, ou mèt pale. Mesye, n pa bezwen touye m, m ap mouri. M ap mouri san n pa touye m. San n pa touye m, m ap mouri. Pwoblèm yo di, mesye. Poze, poze. Ki dyalòg ou te ka fè ansanm avè nou pou nou ba w chans, pou nou voye w ale? Pale cho rapid, pale cho rapid, mafya. M ap pale, m ap pale. Mesye, silvouplè, papa m yo, chèf mwen yo. Mesye, imajine nou byen. Nou pa Pale cho, pale cho, mafya. Yo, sa k genyen? Nou pa wè jan peyi a di vre, mesye. Tande pri ti mamit diri, mesye. 25, 20, 20, 30, 36. Misye pa sou pale, misye pa sou pale. Misye pa sou pale. Fòk misye, misye pa sou pale. Mesye, 35 dola, wi, ti mamit diri. Menm si nou ta gon tèt fè mal. Bon sa, di 35 lan byen. 35 dola, wi. Ok, ok. Pou nou ta al lopital. N ap manje l pito, wi, paske si lafyèv la ap touye nou, n ap pito kite ret mouri. Men nou p ap mouri grangou. Nou p ap mouri grangou. N ap mouri grangou, men nou pa pral lopital. Pase 50 dola, n ap pito manje l pito. Bòs la, konn sa w ap fè pou nou, pou n kite w ale? Wi. Men sa w ap fè. M ap ba w prensip lari a. Chèf la, lè w konnen tout pouvwa ka gen moun pa l. Wi. Opozisyon an ka gen moun pa l tou. Wi, chèf mwen. Paske nou te nan baz nou, nou tande w ap di aba Ariel Henry. E pou sa n vin la wi. Piga e sou may misye ap pran nou tou non. Kèt, men misye ap tranble. Piga e sou may misye ap pran nou tou non. Pou nou fè sakrifis se va. Tande, tande chèf. Pale chèf, kite n pale tou. Pou, tande, pou nou kont moun k ap voye Ariel Henry ale yo. Wi. Sa vle di, men chans n ap ba ou la. Gon sèl ti bagay ou pral fè pou nou la. Wi. Pou nou pa fizye w, w ap leve, w ap bay 7 kout gouyad. Sinon. Pa gen pwoblèm non. Men ou kwè m ap kòmanse gouye non. M grangou anpil wi. Nou pa gen ti manje bò kote nou an la. Ou mèt, ou pa konn yon ti chante w te ka ba nou? Chante? Wi. Chèf la, ou konn sa n ap fè pou misye? Men sa n ap fè. Kò nou menm se anndan mas pèp la nou soti. Wi, egzakteman. Paske nou pa ka fè vyolans, paske ou wè n ap travay pou pouvwa. Wi, wi. Li pa fin nòmal pou nou. Paske pouvwa gen dwa voye vin pran nou. Wi, wi, wi. Lè Ariel pa sou pouvwa ankò. Ay, nèg sa yon pakèt nèg trèt yo ye. E nèg trèt yo ye. Men sa n ap fè. Kòm grangou nan vant pa dous, misye ap bay 7 kout gouyad. Epi n ap tou depoze zam. M tou prè pou m fè l. Wi, n ap tou depoze l, wi. Ou tou prè pou fè l? Chèf la, leve nou. Menm si gouyad yo pa twò bon. Mesye, gad nou, gad nou, gad nou. Ou ye frè. Wi. Kanpe, kanpe la. Kanpe la, kanpe la. Chèf la, sa n ap fè mesye? Abe. Sa n ap fè mesye? Mwen renmen wè misye nèt wi. Mwen misye yon inosan li ye wi. Misye fè kè m kontan. Yon inosan li ye wi. Ebyen n ap voye misye ale. Ebyen n ap voye misye ale. Men kisa ankò n ap fè? Nou p ap ka kenbe zam. N ap depoze zam, grangou nan vant pa dous wi. Ay mwen misye. Ou mèt poze, ou mèt poze wi. N ap depoze zam, n ap kouri, n ap kite zam yo. Anben. Lan! Ariel! Ariel! Lan! Ariel! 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 Nou pral avè l. Anba Ariel! Anba Ariel! Manman Ariel! Ay di male, tikoula, tiki ta, tiki tiki.